Zanmi Facebook mwen yo, bonjou, bonswa. Depi nan lakou Chili, se Rony Fils-Aimé k ap salye w sou trak sa. Sektè evanjelik la fè nou mal anpil. Gen anpil koreksyon k dwe fèt anndan sektè sa. Alò, lè m pale de sektè evanjelik, m pa pral pran sèlman pou nou di m se pastè, evanjelis, predikatè, men m vle pran sektè a an jeneral. Sektè evanjelik la, li fè nou mal anpil. Mesye, jodi a, nou sipoze konnen sa w te konnen nan tan lontan an, li pa ka aplike pou jodi a toujou. Gen anpil moun ki yo menm sa yo te konnen depi dikdantan an, se menm li menm nan yo kontinye ap ansenye yon jenès ki gon fiti, yon jenès ki gon vizyon, yon jenès ki gon kote l vle ale, yon jenès ki wè yon fiti yon lòt fason. Sektè a gen anpil bagay nou dwe korije. Kòman w konprann yon pastè chita oubyen yon nèg ap kanpe l ap preche levanjil, li di moun nan pote vini, li moutre nou kòman pou n bay. Yo moutre nou kòman pou n bay, pou n bay, pou nou beni. M dakò a sa. Jiska mentnan oken pwoblèm. Yo moutre nou kòman pou nou adore. Yo moutre nou kòman pou n lapriyè. Yo moutre nou kòman pou n fè yon ansanm de bagay. Yo di nou men wout syèl la pou n ale. Men gen lòt bagay yo pa ban nou. Wi, anndan sektè a, kòman ou vle pou m beni? M dakò se bay pou m bay, men pandansetan ou pa moutre m wout pou m chèche a. Gen anpil lougawou kriminèl ki stil kenbe moun yo tout jounen, de lendi a dimanch, jèn, lendi a dimanch, lapriyè, men yo pa moutre moun yo ekonomikman palan kòman yo dwe sòti tèt yo. Jodi a, li enpòtan pou ke nou konnen anndan sektè a, y ap maltrete nou oubyen y ap fè nou yon fason e kòmsi yo pran nou pou tèt mare. Levanjil tèt mare ki te gen lontan an, jodi a nou kòmanse di jenès la, se pou l louvri zye l. Si gen nan sektè politik, nèg yo wè ke kòman peyi a li menm l ap fonksyone, li pa ta dwe fonksyone konsa. Nan sektè ekonomik, gen nèg k ap gade ki di ke fòk gen dè envestisè, fòk gen dè moun ki pou vin envesti nan, sitou lè m pale nan kad sa, m ap pale pou Ayiti, paske nèg yo, yo fè nou fè levanjil, se kòmsi lendi jèn, madi jèn, mèkredi jèn, jedi jèn, vandredi jèn, samdi jèn, dimanch legliz. Men nou pa ansenye moun yo kòman yo ka sòti tèt yo o nivo finansyè. Konbyen de moun chak jou jèn sa yo, y ap bay ofrann anndan legliz la? Konbyen de moun chak jou jèn sa yo, y ap bay tout san yo anndan legliz la? Men nou pa chèche de gran ekonomis pou ede moun sa yo envesti, pou aprann yo, ede yo, pou yo kapab konnen kòman yo kapab fè siksè o nivo ekonomik. Nou stil gen yon sèl domèn levanjil depi lontan an, kenbe moun yo dan lapriyè sèlman, pandansetan l sou latè l p ap manje, pa vre? L ap toujou vin kanpe devan w etanke lidè pou l ap lonje bòl ba ou, pou l ba l yon ti sachè diri pou l al lakay li. L ap toujou vin kanpe devan w etanke lidè pou l vin pote plen sòl ba ou, vin eksplike w lavi l. Men ou menm, ou p ap janm oryante l pou di l si w ba l, si w di l men kòman pou l sòti tèt li o nivo ekonomik. Donk jodi a, mwen menm, m kanpe pou m denonse sistèm sa a, denonse sistèm zonbifikasyon sa a, denonse sistèm kote yo fè w konnen ke gen bagay ki pa twò enterese w sou latè. Antouka, m ap di w byen, nou pa t vini, Bondye, Bondye kreye nou antanke yon bèl kreyati konsa, Li pa posib pou yo still kenbe nou, pou y ap tòtire nou, pou nou still konnen ke kwayans nou, wi, nou pral nan syèl, men pandan w sou tè a, ou gen pou manje, pandan w sou tè a, ou dwe peye kay, pandan w sou tè a, ou bezwen manje, ou dwe viv alèz. Kòmsi moun k ap viv alèz yo, yo pa moun Bondye yo menm. Sa vle di, e nou menm tèt mare, nou menm pwotestan, yo rele nou pwotestan kòm ankò a, sa vle di se nou, e nou k kondane menm pou nou viv konsa. E Bondye k vle nou viv konsa. Sa vle di jan yo kreye, sa vle di nou sòti nan yon paran, yon fanmi ki trè vilnerab, sa vle di pa gen yon pwogrè k fèt anndan fanmi an, nou youn pa ka fè pwogrè avèk lòt, hein. Donk sa vle di tout moun fèt menm bagay, pa gen youn k ap fè efò, yo still kenbe nou nan lapriyè, sa vle di se Bondye k ap sot anlè a pou l vin pote yon bagay ba nou. Donk sa vle di, lajenès, kòmanse pran desten w an men, kòmanse oryante tèt ou, kòmanse chèche. E pa tout bagay yon pastè di w pou w ap kriye amèn, amèn. Men ou menm tou fò w kapab kòmanse a chèche, kòmanse wè kisa w ka fè pou sòti tèt ou. Paske sa, jodi a, sa y ap ba w jodi a, demen si Dye vle ou gon fiti, ou gon fiti fanmi ke w pral kreye. Gen nan nou la, jan m ap di a, ki gen 20 an, 25 an, nan 10 an ankò, w ap gen 35 an. Donk, lèske ou gen tout laj sa a sou tèt ou, imajine w, ou pral still toujou esklav yon lidè, w ap still toujou esklav yon pastè, hein, ou gen fiti fanmi ke w bezwen kreye. Donk, ou chita nan jèn, ou p ap chèche edikasyon. Lajenès, se pa tout jounen legliz, men se pou chèche edikasyon, paske baton w genyen an, se li menm k ap mete w deyò. Kòman w ka konprann Moyiz rive devan lamè wouj pou l travèse lanmè a, epi Bondye di l, lonje baton? Konbyen jenès ki gentan gen enfòmatik nan men w deja? Konbyen jèn ki gentan ap fè efò la pou di, bon, ban m pran yon ti kou enfòmatik, paske nan teknoloji sa a, nan nouvèl teknoloji sa a, se yon teknoloji k p ap jwe. Donk, sa vle di tout jèn k ap viv sou planèt la la, nan 10 an ankò, ou bezwen konnen ke planèt tè sa a, se yon planèt k ap, ann t ap di, k ap deja gon yon aspè enfòmatize. Donk, sa vle di tout bagay ap transfòme an enfòmatik. Ou menm, ou still ap jwe. Ou menm, ou still ap, sa vle di Bondye k pral desann anlè a yon laptop, pote l ba ou, epi nan dòmi, nan rèv, ou gentan wè ou chita sou yon laptop, ou ka manevre yon laptop. Pa vre? Se Bondye k pral di w konsa, se ou, e Bondye k pral di w, men kisa pou fè sou yon laptop. Pa vre? Non. Entonk se sa, se moman pou lajenès kòmanse sòti tèt yo, sispann esklav moun, sispann swiv moun, men chèche mwayen pou sòti pou tèt ou. Paske nan 10 an ankò, kisa w ap ye? Nan 10 an ankò, nan 5, 10 an ankò, kiyès w ap ye ou menm? Ki moun k ap kenbe men w? Ki moun k ap di w men sa pou fè? Teknoloji ap avanse, ou menm w ap jwe, w ap tann lamann, lamann pa tonbe ankò. Se chèche pou chèche lamann. Nan tan lontan, te gen dezè. Nan tan lontan, Bondye te di pèp la, li mèt tann, l ap vin vizite yo. Bondye toujou vizite nou. Bondye vizite nou, dèfwa l voye dè opòtinite ba nou, nou jwe avèk yo, nou choute yo, gen moun k ap choute opòtinite yo. Men non, m vle di nou, e lajenès, se lè pou pran desten w an men, se lè pou chwazi sa w vle, se lè pou di, bon, mwen menm pèsonèlman, e ban m eseye. Ann kontinye eseye. Jodi a la teknoloji ofri anpil opòtinite bay dè jèn ki yo menm k ap jwe, k ap chita, al anba live nèg voye etwal, al anba live nèg, sèlman yo satisfè pou konnen wi tèl lè gen live, men nou menm nou p ap konstwi bonè nou, nou menm nou p ap konstwi yon demen. Kòmanse chèche. M ap di nou byen, si nou pa chèche enfòmasyon pou nou al pran sa yo rele sistèm enfòmatik pou nou mete l sou tèt nou, pou nou mete l anndan sèvo nou, gen lè k ap rive, nou konn, yo te di ke moun ki pa konn li, yo se analfabèt. Enben, nou menm tou, nou pral tonbe nan yon sistèm yo rele sa analfabèt modèn. Paske, si nou pa gon aksè avèk sistèm enfòmatik, tout bagay enfòmatize, tout sa w bezwen fè se online, tout sa w bezwen fè, tout bagay se online. Enben, lajenès, li lè li tan pou pran desten w an men. Donk, zanmi w, se te zanmi w nan, e Rony Fils-Aimé, konsèy sa m pote l pou ou. Se pa sèlman, tout bagay se pa nan lapriyè w ap jwenn li. Gen bagay w ap jwenn li nan lapriyè, men gen bagay se chèche pou chèche l. Gen bagay se je w pou kale. Gen bagay se e pye w pou leve. Gen bagay se move pou move. Gen bagay se deplase pou deplase pou jwenn li. Gen bagay se chèche pou al chèche l. Li p ap vin jwenn ou konsa. Donk, toutotan ke ou menm ou still w ap tann, w ap tann, donk, ou ka gade, ou wè, kon di moun yo, lè w gade nan mont ou, w ap wè l fè 16 è. Sa se granmoun ki bay pwovèb sa a. Men ou menm k ap jwe, m pa konn sa w ap fè, poukisa w ap jwe. Antouka, se te konsèy pa m pote pou ou. Degaje w, fòme tèt ou. Oke? Degaje w, pran fòmasyon. Degaje w, chèche fòmasyon. Degaje w, rantre sou Facebook, rantre sou Google, rantre sou YouTube pou fòme tèt ou. Al chèche, pran. de kou enfòmatik, chèche aprann envesti online, paske gen anpil biznis jodi a la k ap bay Ayisyen parèy nou siksè, k ap fè siksè, k ap avanse nan envesti online. Pa bliye, ou gen desten w pou prepare, ou gen yon bagay ou bezwen fè. Se pa moun k ap vin fè l pou ou. E pa Bondye k ap sot anlè a. Gen bagay Bondye p ap sot anlè a pou l vin fè l. Men se ou menm ki pou fè l. Dja, premye pa a, se ou ki pou fè l. Mèsi bokou. N ap kwaze pou yon lòt videyo ankò. Mèsi.